Bonjou bonswa tout moun, byenvini sou chanèl sa, pa bliye abone, pataje, kite yon kòmantè epi like videyo an. Jodi a nou vin pale avè w de kèk abitid e kalite ou ka kiltive pou 2024 la. Ann travay pou 2024 ka yon ane evolisyon ak devlopman. Si ou pa konnen kijan pou kòmanse kiltive abitid ak kalite pou amelyore vi w, pa enkyete w, nan videyo sa nou pral ede w. Pou w jwenn pi bon vèsyon de tèt ou, ou bezwen swiv 2 chemen. Premye a se, byennèt emosyonèl ou, dezyèm nan se byennèt fizik ou. Tou 2 enpòtan pou santi w kontan ak tèt ou, pou w ka jwi lavi w. N ap kòmanse ak sispann konpare tèt ou ak lòt moun. Paske, sa ka kreye yon vye abitid lakay ou, tankou jalouzi, li ka vin rann ou toksik e li ka menm fè w poze vye aksyon. Dezyèm pwen, pa panse lòt moun s on menas pou ou. Ou dwe konnen ni talan, ni bote ou nenpòt bagay yon lòt moun genyen pa ka retire anyen nan moun ou ye a. Ak sèl moun ou dwe nan konpetisyon chak jou, se ak tèt ou. Gen kèk lòt bagay ou ka kòmanse fè tou. Pa egzanp, leve 15 minit pi bonè pase lè w te konn leve a pou w pi byen planifye jounen w. Konsa, w ap konn egzakteman ki premye bagay ou dwe fè, kòman pou jounen an fini e w ka menm jwenn plis tan pou w repoze. Pa bliye byen dòmi pou w ka byen repoze, pou w pa santi w fatige e pou w ka fè tout sa w gen pou w fè pandan tout jounen an. Pa egzanp, leve pou al travay, fè manje, fè ti soti, fè kèk egzèsis, gade kèk ti videyo, eksetera. Kòmanse bwè 2 lit dlo pa jou pou kò w ka rete idrate. Toujou pran swen kò w, pase krèm sou ou pou po w ka toujou rete idrate. Si po w sèk, ou ka toujou achte lwil, netwaye anba zong ou, mete yon ti bagay ki santi bon sou ou. Tankou pou medam yo, nou ka toujou pran swen vizaj nou, fè ti mekòp, nou pa bezwen fè mekòp ki kòmsi ki vilgè non, men nou ka fè yon ti mekòp tou senp ki ale kòmsi avèk tout sa n ap fè. Pou mesye yo menm, nou dwe toujou fè cheve nou, fè ti bab nou, bagay sa yo. Epi toujou fè ti zong nou, lave cheve nou ansanm avèk pwodui ki santi bon, avèk bagay, avèk pwodui de kalite. Kòmsi k ap fè tout kò nou byen bèl, eksetera, tout bagay sa yo. Epi amelyore aparans nou. Pran swen tèt nou ap pèmèt nou kiltive pi plis konfyans nan tèt nou, e sa ap reflete nan tout domèn nan lavi nou. Bat pou w toujou byen abiye, paske imaj ou se premye sa tout moun ap wè. Rad w ap mete a pa bezwen chè, men, chèche sa k ap fè w byen e ki ale ak kò w. Konbine koulè w ap mete yo. Si w ta bezwen èd, gen anpil chanèl sou YouTube la ki kapab ede w avèk sa. Travay sou kalite w vle genyen nan yon fiti. Pa egzanp, demontre lanmou, pasyans, kiltive konfyans nan tèt ou, padone, plis imilite epi gratitid. Lè w gen yon pwoblèm e ou pa gen yon moun de konfyans pou rakonte sa k pase nan moman an, li t ap bon pou w ekri l. Ou ka fè yon ti jounal pou w ekri kèk bagay pozitif ki rive w nan jounen an, ou kèk bagay ou rekonesan pou yo. Ladan l, ou kapab ekri tout panse ki anpeche w avanse, tankou panse negatif yo. Ekri epi sere li byen pou lòt moun pa wè, paske s on bagay ki pèsonèl a ou menm. Si w pa vle fè sa tou, ou ka priye. Ou ka pran kèk ti nòt nan videyo sa pou w ka travay sou yo. Bagay negatif lòt moun di sou ou pa ta dwe afekte w, sitou si se yon moun ou pa menm konnen. Ou ka petèt pa konnen, men gen moun ki pran w kòm modèl. Sa vle di, ou dwe pwojekte tout pozitivite ou kapab. Lè w kòmanse pratike bagay sa yo, ou pral siman rankontre moun ki pral kritike nouvo abitid oswa aktivite w ap fè yo. Pa koute yo. Konsantre sou pwogrè epi fè tout sa ki fè kè w kontan, ki fè w santi w byen avèk tèt ou. Paske sa w ap chache a se yon pi bon vèsyon de tèt ou. Lè nou pran swen byennèt nou, n ap ka ranfòse relasyon pèsonèl nou genyen ak tèt nou e atire moun ki pozitif nan anviwònman oubyen nan antouraj nou. Si w te renmen videyo an, Pa bliye kite yon kòmantè, like videyo an, pataje l pou plis moun ka jwenn enfòmasyon sa yo. Mèsi.